Mezanmi, nou mele. Mezanmi, nou antrave, jan n toujou di a. W a sonje m te di w, piga w di w pa t sonje non, piga w di w bliye non. Ou sonje? Ou sonje m te di w ke nèg yo ap fè sa yo konnen pou yo kapab distrè w, pou yo kapab ba w bagay paske yo konnen ke ou se yon pèp a nivo mantal ki tèlman ba lan yon nivo, y ap ba ou bagay pou distrè w, bagay pou fè w bliye gang yo, gang ak vès yo, gang k ap mache kidnape moun nan peyi a. Yo fè yon jan pou yo fè w bliye l. Jodi a, men sa a, men sa a yo prezante w. Lè w ap gade, pou gade kalte jounalis ki devan yon radyo jis pou yon bagay osi banal. Donk men nivo nou Ayisyen, èske kounye a la li mande pou nou menm pou nou pèdi tan nou pou n al defann nasyon sa a? Lòske nivo sa a tèlman ba, n ap mande tèt nou, kòman nou fè rive nan nivo sa a? Ebyen men ni, semèn sa a yo prezante ou yon jèn fanm ak yon jèn gason k ap regle koze kremòl yo, koze krèy yo, ebyen yo vin mete l nan figi nou pou nou kapab bliye gang yo ak zam yo. Sa ka la ka wè l kenbe pa lage, yon jou sa ap sispann, yon jou lè pèp sa a eklere, yon jou lè pèp sa a kapab leve gade je l, leve kale je l, leve tèt li pou l gade blan an lan je, pou l gade bouwo yo lan je, pou l di non, nou sispann jwe wòl viktim, nou vle sispann jwe wòl viktim pou nou jwe kounye a wòl bouwo tou. Fòk nèg ak vès sa yo, fòk nèg k ap toupizi pèp la moralman, sèvo l la, fòk yo mete yon kote pou yo kapab reflechi. Jan n tande l la, pa gen lòt chwa, se bwa kale l ye. Pa bliye, lete dèyè bwa kale nou, pèp ayisyen. Se pa pou bagay sa, pou bagay Biden pou n ap vin bati jèn gason ki li menm viktim de menm reyalite peyi a. Se pa sa pou n jere, frè e sè. Se pa sa pou n ap kouri bwa kale dèyè yo, se gang a vès yo. Sa a se distraksyon l ye. Distraksyon sa a nou denonse l. Distraksyon sa a nou di li p ap pase. Distraksyon sa a se pou moun tèt pete k Ayiti yo, ki Pòtoprens yo, ki Jakmèl yo, ki Okay yo. Li p ap pase pou nou menm ki nan dyaspora a. Radyo, tele, sa ka la ka wè l.